Monchè, lè m rive, menn, nou kòmanse ap jwe teyat anndan, papa. Mò a ouvri pòt sèkèy la, wa. Li di, se sa, gason m, se sa, gason m. Ou wè la? Show a poko menm kòmanse, 7 moun kanpe flat. Kraze m djòl li k ap tche l. E pa blag non, man bro. Avan yè m al nan yon antèman, baz. Yo rele m pou m al jwe teyat nan antèman. Tonton ti patnè ak ti mouri. Monchè, lè m rive, menn, m kòmanse ap jwe teyat anndan, papa. Mò a ouvri pòt sèkèy la, wa. Li di, se sa, gason m, se sa, gason m. Ey, m pa konprann, pi rèd. Se bagay, ou pa ka pa sezi. Poukisa? Ah, bon m di w, monchè, ou pa ka pa sezi, kòman w p ap sezi a, monchè? M al nan antèman nan syèl. Lè m rive nan syèl, konpè, gon aksyon k pase nan syèl. Sòti m la! Si m ta di w kiyès ki mouri, w ap sezi. Ou konn pwofèt Eli? Pwofèt Eli ki te moute nan syèl la tou vivan. Pwofèt Eli mouri, kounye a la m al nan antèman. Mezanmi, nou mele! Lè m rive nan antèman sa, moun yo kòmanse ap rele. Rele, rele, rele. M rive m pa janm fè bri. M ret la m ap swiv. Poukisa? Men, te gon dèlko ki t ap mache, m kite moun yo fin rele, aprè m mande l kisa k gen. Yo di m, monchè, Djobolo, wi, pwofèt la mouri, on sèl pwofèt Eli a nou te genyen, li mouri. M di fè kè nou frèt. Moun yo poze yo tou piti, kounye a m ale bò dèlko a, m pran on fil sot nan dèlko a, epi m konekte l nan pwofèt Eli. Aprè 2 minit, m gade m wè pwofèt Eli leve. Yo di, woy! Frè Djobolo sa k pase konsa? M di nou genlè pa wè byen. E dichaj li te dichaj. Lè w gon telefòn nan men w li dichaj. Èske w wè l ka ouvri? Oh oh! Depi lè a, depi se manje k t anlè a, yo ban m tout! Mwen menm se menm kote m wè yo kòmanse ap ban m manje a, m pran feeling mwen. Te gen anpe chodyè manje la, te k m al foure dwèt mwen ladan. Oh oh! Nan foure dwèt mwen ladan, te ka yo fout mwen deyò pou visye. Ki gen leta, yo te fò peye amann. Sòti m la! Kwape kalkil wi.